Ce sera nous deux demain. Ce sera nous le chemin pour que l'amour on aura partagé nous donne l'envie d'aimer. Ce sera nous deux demain. Ce sera nous. Santi m ap viv, cheri. Cheri, ti egzèsis sa tèlman fè m kontan. L ap mache maryaj la vre wi. Yeah. M pa regrèt ke m t al nan counseling nan. Gade, m tèlman santi m gon jwa, m santi kè m kontan, kè m ouvè. Fò ta di m santi m se Jezi nan moman. Ou wè si w gon bagay sou lestomak ou, se kounya pou di m. Ou se sa? Pa gen anyen ou ka di m la ki pou fè m fache. Yeah, cheri. Ou konnen m gon timoun deyò? Alò, kòm se moman an ou di tout sa m di w p ap fache. So m ta swete w pa fache, paske m gon timoun deyò. Non, men timoun se benediksyon li ye. Poukisa w pa t di m sa avan? Bon, paske m t on ti jan pè, epi tou m pa te wè moman an te pwopis pou m te di w li. Sa pa grav. Padone w cheri.